poko janm sezi konsa non. An pou n ap vann nan famasi an Ayiti medikaman ki ekspire. Enben nou touye yon pakèt moun deja. Oh, m poko janm sezi konsa. Guys, m sezi anpil. M al tonbe sou videyo sa w wè bò kote m nan la, videyo sa mete bò kote m nan la. M sezi wi. M sezi. Pou yon moun ou pran medikaman ki ekspire w ap vann nan famasi. Alò ke famasi sipoze kolekte medikaman nan men popilasyon piblik lan ki ekspire pou yo al diskad yo kèlke pa. Men nou pa sipoze nou menm ki pran yo n ap vann yo. M ap di w bonjou, bonswa, sa depan lè w pral gade videyo sa. Ou menm ki ta vle gade full videyo sa, klike anba link sa, epi w ap kapab wè full videyo sa. M ap ba nou teknik, depi w parèt yon kote, ou wè yon medikaman, menm si se moun k ap vann nan lari yo, ou wè medikaman li bife an nwa, ou mèt konnen li te ekspire, yo pase yon trè sou li. M plen anpisilin 500 la. Yo ekspire, m gen kliyan k mande m pa vann yo, m pa gen dwa sa. Non sèlman m konnen devan Bondye m p ap gen yon padonab, ou konprann, epi m konnen sa ki efè l pral fè. Menm si se yon Tylenol ou pran, li gen yon efè li fè mezanmi. Malgre pwodui an li pa ekspire, li gen yon efè li fè andedan, m pa bezwen di w li ekspire, sa vle di li fè nenpòt 3 fwa reyaksyon chimik andedan w. Mwen twouve sa vrèman biza avèk nou pou n ap vann medikaman ki ekspire. Men ni sa a, sa se yon 4 by 4. Nou rele l nou menm twal gaz an Ayiti. Ou pa gen dwa, m pa gen dwa itilize sa sou yon pasyan m isi pou m di ke m pral fè pansman pou li. Li ekspire. Sa kapab afekte menm lisans enfimyè mwen. M pa gen dwa sa. Menm bandaj lan, fò li pa ekspire pou fè pansman avè l. Tout nèt gen dat ekspirasyon ladan yo. Ok, sa se yon lòt bagay, sa se si moun nan gen yon plè, plè a, li gen anpil pij ladan l pou l kapab absòbe li. M pa gen dwa itilize sa pou m mete l sou li, si li ekspire, sa fè yo di w gade avan. Menm dlo nou itilize kòman yo rele nòmoselin, ou pa gen dwa mete li sou plè a, lave plè a ansanm avè l, paske li ekspire. Ou pa gen dwa sa. Ce qui veut dire lavi pitit Bondye pa vo anyen pou nou an Ayiti. So, si se isi ou fè sa la a, nou pa t ap ka fè sa. Famasi isi pa t ap kapab fè bagay konsa. Paske okontrè, lè pa m yo ekspire la, se ba yo mwen pote yo. Epi, yo remèt ou bòdo a vid, yo pran, pa egzanp, si sa ekspire la, mwen pote l ba yo, yo remèt mwen bòdo an. Ok, boutèy lan yo ban mwen ni, epi yo pran medikaman an, yo mete l nan yon ti sachè pou y al jete yo kote pou yo jete, yo pa jete non, e yo gon kote yo pral pase yo, pou yo kraze yo, paske yo pa sipoze, menm kote yo pral ba yo, yo pa sipoze al fè l kote ki gen menm moun k ap viv nan zòn sa a. Yo gen yon kote espesyal pou y al bagay li. Paske se biohazard li vin ye, depi w wè l, li ekspire l biohazard. Menm ou menm ki manje, manje a gon kote, li, pou w al bay li, w al bay li nan dèyè w. E menm jan lè w pran sa, ou ekskrete li nan fwa w, dimwens nan ren w. Ou imajine nou menm k ap vann li an Ayiti, non sèlman li deja li ekspire, yo fè l deja avèk pwodui chimik epi l vin ekspire, sa vle di nou mete anpil reyaksyon chimik anndan nou. Kòman pou fè pa gen kansè? Kòman pou fè pa malad? N ap toujou malad. Lè sa nou pral di se moun k ap manje nou. Alò ke se famasi k ap vann nou medikaman k pa bon. Si se isi la gade wè, kòm sa pa t ap janm rive, m al nan store m achte yon manje, manje a ekspire, lè m retounen l. Si w wè manadjè store a jan l ap rale m mete m sou kote, li pa vle yon lòt kliyan tande, l ap ekskize m. Paske, bon, lè m vin di m se yon enfimyè menm, bon, kaka bouyi nan vant li. Paske l konnen m ka ripòte l nan depatman sante. Paske kòm yon manadjè store ou sipoze ap tcheke tout sa ki sou shelf yo. W ap tcheke tout sa ke yo mete sou etajè yo pou moun yo pa pran, pa achte bagay ki ekspire nan store a. Epi avèk anpil, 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 anpil sorry, sorry, li pran l nan men m, epi li ban m yon lòt bagay, li menm ban m bagay anplis menm. So fò nou pa jwe avèk sante moun. Nou konnen depi bagay la li related sante moun, nou konnen m toujou pale sou sa guys. So se trè enpòtan, lè w al achte, so verifye, veye si yo pa fè yon trè nan medikaman ke w al achte an. So m ap kite w la ankò, non pa m se Miss Rena, w a share videyo sa avèk yon lòt moun. So ou menm ki ta vle m pale sou yon bagay ou konnen ki enpòtan de sante ou, so w a mete l anba videyo sa. So pa bliye pataje, subscribe avèk chanèl la. E like guys. Bye bye. W a tande vwa sa nan yon lòt videyo.